Bonswa tout moun, non pa mwen se Ashley Alfred e jodi a se avèk anpil kè kontan nou ap rejwenn tout entènot Ministè Glwa Bondye yo nan ribrik Levanjil Konesans. Jodi a nou pral pataje avè w yon sijè ki trè enteresan e ki trè enpòtan, ki se pouvwa pawòl. Rapidman an nou gade kisa Bib la di sou pouvwa pawòl. Nou jwenn nan Pwovèb 18 vèsè 31 kote ke Bib la di, Pawòl k ap soti nan bouch yon moun, li gen pouvwa pou li kreye lavi. E menm pawòl sa tou, li gen pouvwa pou li kreye lanmò. Se ou menm ki ap chwazi kisa w ap jwenn apati de pawòl k ap soti nan bouch ou. Nou jwenn nan Jak, kote ke apot Jak ap fè on gwo konparezon ant lang yon moun ak yon ti gouvènay men ki nan yon gwo bato. Sa montre nou ke pe enpòt wotè w, gwosè w, nivo entèlektyèl ou, lavi w ap toujou pran fòm sa ki domine panse w e sa ki domine lespri w. Pawòl k ap soti nan bouch ou tou. Donk, sa montre nou ke Bib la mete anpil aksan sou pawòl k ap soti nan bouch ou. Men kesyon m pou ou menm jodi a k ap gade videyo sa, se èske ou janm pran yon ti tan pou evalye pawòl k ap soti nan bouch ou? Pa bliye, se Bib la ki di, pawòl k ap soti nan bouch ou, li gen pouvwa pou li kreye lavi d'un kote e li gen pouvwa tou pou l kreye lanmò d'un kote. An nou gade ki diferans ki gen ant reyalite ak verite. Paske gen anpil sitiyasyon ke n ap fè fas chak jou nan lavi, men ki se reflè pawòl k ap soti nan bouch ou. Pawòl k ap soti nan bouch ou, li gen yon kokennchenn enpòtans. Nou jwenn nan Jowèl 3 vèsè 10, kote ke Bondye mande pou fèb la pou li deklare, kwè, deklare ke li fò. Mwen di, Bondye mande pou fèb la de kote pou li kwè, deklare ke li fò. Se pa mande Bondye mande pou fèb la pou li bay manti, men pito pou li kwè e deklare sa ke Bondye mande, sa ke Bondye di pa rapò a sitiyasyon ke li ap fè fas la. Nou jwenn tou, okòmansman, nan Jenèz premye vèsè 1 a 3, kote ke Bondye, li vini, epi li wè ke latè li te san fòm. Lespri l ap plane sou dlo yo. Epi Bondye, li vini, li wè tenèb, kisa li fè? Li deklare ke limyè fèt, e limyè fèt. Se pa konsyan ke Bondye pa t konsyan de reyalite tenèb la, men li vini, li te deklare sa ke l te vle nan sitiyasyon an. Se pa la ke mwen vle di w ke se pandan ke w ap pale, w ap deklare ke sa w vle k chanje nan sitiyasyon an, li ap otomatikman, l ap natirèlman chanje. Nou konprann pa la ke reyalite a, se sa w santi a, se sa w wè nan moman an, alò ke verite a, se sa Bib la mande pou di, se sa Bondye mande pou kwè pa rapò a sitiyasyon ke w ap fè fas la. Gen yon kokennchenn diferans ant reyalite ak verite. M ap reprann, reyalite a, se jan w santi w, se jan w wè w ye nan moman an, e verite a, se sa Bib la di w pa rapò a sitiyasyon ke w ap fè fas la. Pawòl ou li gen yon gwo enpòtans. M ap raple w ke se pa yon opsyon, men pito se yon obligasyon ke li fèt a tout kretyen ki nan wayòm Bondye a pou yo veye sou pawòl k ap soti nan bouch yo. Zanmi m yo, an nou pi konsyan, an nou pi santi nou konsène pa pawòl k ap soti nan bouch nou. Pa lage yo vay ke vag ankò, paske yo gon kokennchenn enpòtans. Nou jwenn nan Mak 11 vèsè 23, kote ke Jezi Kris ap ansenye epi li di, Sa m ap di nou la a, se vre wi, si yon moun di mòn sa a, wete kò w la, al jete w nan lanmè, si l pa gen dout nan kè l menm, si l gen fèm konviksyon ke sa l di a li gen pou l rive, l ap wè l rive vre. A note ke, nan vèsè sa a li pa menm di pou priye, men li di pou pale, pou deklare, epi se pandan w ap fè tout sa yo ke w ap wè sitiyasyon an l ap chanje. Sa ki fè nou gwo mal nan peyi nou se ke depi tou piti, yo aprann nou pale negatif sou lavi nou, sou biznis nou, sou peyi nou, sou sante nou e tout sa ke nou genyen. An nou rapidman pran kèk egzanp. Yon moun ki gen yon tèt fè mal, kisa l pi fasil di? Tèt fè mal sa l ap tiye m. Peyi sa l p ap janm chanje. Kòman w ye? M pa pi mal non. Kòman sa w pa pi mal? Se pi mal la w wè pou tèt ou, se sitiyasyon de malè w lan sèlman w ka wè pou tèt ou, ou pa ka wè tèt ou ki byen. Si m ta pran site, m p ap janm ka fini, tèlman gen pawòl negatif ke nou di e ke n pa menm rann nou kont si n ap di yo chak jou. E pawòl sa yo, yo rann nou rantre chak jou nan yon twou ki san fon. Bondye l ap veye sou pawòl li pou l akonpli l. Se sa li di nan Jeremi premye vèsè 12. Ki pawòl Bondye veye pou l akonpli? Pawòl ki ann akò a sa Bib li di. Pawòl ki ann akò a sa ke l di. Men pa bliye, se de sistèm ki genyen nan mond lan. Genyen sistèm Bondye a e gen sistèm Satan an. Donk, lè w pale pawòl ki ann akò avèk sa Bib la di, sa Bondye di, ou otomatikman aktive zanj Bondye yo pou yo travay an favè w. Men tou, pa bliye, lè w pale sa ki negatif, sa ki pa ann akò avèk Bib la, ou otomatikman aktive zanj Satan yo pou yo travay kont ou. Finalman, m ap fini pou m di w ke w ap bezwen fè yon chwa. E chwa sa a, se ou menm sèlman ki ap ka fè l. Tout sa m sot di la yo, yo p ap janm gen okenn valè si ou menm nan lavi de tous les jours, ou pa mete volonte pa w atribiye avèk Sentespri a pou fè de tout pawòl sa yo yon reyalite de vi kote ke w viv yo chak jou. M konnen ke l p ap fasil, men volonte w e Sentespri a ap rann ou viktorye sou pawòl k ap soti nan bouch ou. N ap fini avèk yon vèsè ki se Filipyen 4 vèsè 8, kote ke li di, Au reste, frères, que tout ce qui est juste, pur, aimable, honorable, tout sa ki vertueux et digne de louange, tout sa k merite apwobasyon, se yo menm pou nou fè objè panse nou. M ap fini pou m di w yon dènyè fwa ke panse se yon pawòl an silans, e pawòl se yon panse ki eksprime. Se te avèk ou Ministè Glwa Bondye, pwomotè levanjil Wayòm Bondye a.